la twa fwa. M di wi, m di se rèn ki di sa. I di, a, i di ti pitit la, se mwen menm rèn ki voye di pou i soufle. M di ti pitit, rèn nan di w pou w soufle nan boutèy la twa fwa. E se lè sa ti pitit la pral premye ouvè bouch avè nou. Lè ti pitit la pwòp i leve kanpe, i di o non de Jezi manman m ap sèvi a, m p ap soufle nan boutèy la. Lè ti pitit la di i p ap soufle nan boutèy la. Lapè Bondye avè w. Lè ti pitit la di i p ap soufle nan boutèy la, mwen menm mwen m pa di anyen. M pa di anyen paske ou konn se pa avè m l annafè, sa k rèn lan l annafè. Si gon bagay pou di se rèn ki pou mande i poukisa i di sa. Kounye a pandan i di o non de Jezi manman n ap sèvi a i p ap soufle nan boutèy la, menm kote a rèn nan twouble. Rèn nan kontrarye. Rèn nan di ti pitit la pa t gen dwa repete non ke i repete a. Mwen m di ki non i repete? M gentan konn ki non. Paske menm anba nan monn envizib, depi yo di Jezi! Le monde invisible trouble. Kretyen an vin legliz, kòm gen bagay m ka pa gentan esplike w yo. Kretyen ou wè k konn vin legliz, lè w vin legliz, kretyen k nan lapriyè wi. Monde invisible gen yon konferans yo fè chak ane. E kèlkeseswa moun ki te ougan, m p ap pale w de ti ougan ginen non, m p ap pale w de asogwe non, m ap pale w de ougan malfektè. Depi se yon ougan malfektè, fò l patisipe nan konvansyon yo fè anba a, lavil Okan. Gen de pafwa yo fè espesyalman pou legliz. Paske, kretyen k ap priye tout bon an, Satan ledyab toujou vizite w. Lè Satan ledyab vizite w, i chache pou l konnen kisa k koz lè yo fè yon bagay don kretyen, yo pa ka tiye kretyen an, kisa kretyen an di ki fè bagay la pa ka antre sou kretyen an. Lepli souvan, kretyen k renmen met ajnou. Yo di lè yon kretyen ki kretyen tout bon met ajnou atè, yo menm kote yo ye a y ap toufe, y ap priye Bondye kilè pou kretyen an leve. E yo toujou voye yon dyab. Lapè Bondye avè w wi. Yo toujou itilize yon dyab. Dyab sa a rele Ti Gita demanbwe. Ou tande kòman dyab la rele? Ti Gita demanbwe. Ou pa bezwen pè lonmen non o non de Jezi kisa i ka fè w? I pa ka fè w anyen. Ti Gita demanbwe sa a yo espedye l espesyalman pou pèsekite kretyen nan legliz. Kòman n pèsekite w? Si w se moun ki renmen met jenou atè, ala e pa ladann mwen ye non, men pandan i vin nan bouch mwen an m pwofite di w li, pase m tèlman m gen anpil bagay, m gen dwa pa gentan sonje pou m ta di w li ankò. Yo voye y ba moun nan doulè nan jenou. Kounye a depi w gen doulè nan jenou, ou pa ka met jenou atè ankò. Dezyèm bagay yo fè dyab sa a fè moun, lè w vini legliz pou w pa tande mesaj, pou w pa tande anyen, se swa i fè w pale anpil nan legliz. Pandan y ap preche w menm w ap pale avèk yon lòt moun. W ap djigon lòt moun pou w entimide asanble a pou lòt moun pa tande. Lòt bagay Ti Gita demanbwe fè w ankò, ou gen dwa anvi vin legliz epi i met yon parès nan ou. Ou gen dwa santi toule kat manm ou mò, epi w santi w gon ti dòmi nan je, ou ka ret lakay tèlman w ap santi kò w kraze. Oubyen ou mèt vin legliz la pandan y ap preche ou wè w ap fè kout tèt. W ap dòmi. Kan yo fin preche, ou dyanm, ou pa gen anyen ankò. Enben, depi w wè ou konsa, chase denmon sa a paske se Ti Gita demanbwe k ap pèsekite w pou lavi w pa chanje. Epi kounye a, depi ti pitit la fin di, O non de Jezi, manman m ap sèvi a, m p ap soufle a, rèn nan rete. Apre sa, rèn nan di nou pa bezwen di l anyen ankò, pa di soufle men pran boutèy la, pase anba tounen l, pase anba bwa l, pase anba plat pye l. I di nou tout kote nan kò ti pitit la pou nou pase boutèy la, pou nanm pitit la ka kite kò a pou antre nan boutèy la, paske nou p ap ka pike pitit la avèk tout nanm ni sou li. Epi ti pitit la wè tout sa n ap fè l, ti pitit la rete l ap gade, ti pitit la pa di yon mo ankò. Epi menm kote a, m di kè w sote, mwen menm m ap pase l nan rizib, paske m konnen rèn nan pral tiye ti pitit la. Epi pandan ke ti pitit la kanpe, yo fin fè tout sa y ap fè, epi rèn nan di w mèt chita, kounye a pou rèn nan pran boutèy kleren, pou y jete kleren, pou y jete dlo, pou y ka saloure espri ki sou tèt li a. Epi lè y fin saloure kat fwa sou pitit la, rèn saloure, premye bouwo saloure, epi lè y fin saloure, epi y vini y pran kouto a, y fè sin de lakwa sou pitit la. Nan fwon pitit la. Lè y fin fè sin de lakwa, epi kounye a y rale bak, y di granmoun ou te vin isi, te vin mete pwoblèm, vin preche, fè moun konvèti. Enben ou menm kounye a sa se rezilta moun ou yo te fè, se li w ap rekonpanse la kounye a. Ti pitit la menm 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 wè kouto a. Ti pitit la pa konn anyen, men ti pitit la pa t konn anyen, men Jezi te konnen tout bagay. Pandan l ale, y pran kouto a, y mande pou y pike pitit la, men avan rèn nan fè nenpòt sèvis l ap fè, fò yo vin flote drapo pou li, pou y ap chante, pou yo salye larèn avan y fè sèvis la, paske w konn se premye rèn li ye, li fyè de li. Kote l ye sou kikit li pou l ap rale pa, pandan y ap lage ochan pou li, se pa ti koze. pou rèn ap taye banda. Rèn fin taye banda kont li sou ti pitit la. Kounye a lè rèn nan pran kouto a, rèn nan di w te fè on derespektan, enben kounye a mwen menm m pral sèvi avè w. Menm kote a, rèn nan gade pitit la nan lestomak li, li tcha! Pandan li lage kouto a, tcha! Nou wè ti pitit la toujou chita, nou wè rèn blayi sou vant. Menm kote a, nou wè san. Nou wè san ap sòti anba vant li. Lè nou wè san ap sòti anba vant li. Kounye a, mwen menm, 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 m di kisa k pase? Lè m voye je m gade, m wè ti pitit pa gen anyen. Rèn nan atè a, san ap sòti anba rèn nan. Ti pitit la ap gade. Bouwo a di, men kisa k pase? Men w konnen se rèn, se pa tout moun ki gen otorizasyon pou al ni manyen l, ni pou al mande l kisa l genyen. Se premye bouwo sèlman k gen aksè. Lè premye bouwo vini, rele rèn. Rèn, sa k pase? Rele rèn, rèn pa reponn, yo pran rèn, yo vire rèn sou vant. Kouto a antre larèn nan. Olye kouto a antre nan pitit la, kouto a antre nan vant rèn. E sa k fè gen yon vèsè nan Bib la ki di, pa gen kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye. Kounye a, pandan yo pran rèn, yo met rèn sou kote. Kounye a, n ap tann kisa yo pral fè ansanm avèk rèn nan. Men malerezman nan sanpwèl, depi w mouri nan sanpwèl, se sanpwèl ki pou manje w. Ou te mèt rèn, ou te mèt bouwo, fò yo manje w kanmenm. Paske se konsa bagay la ye, rèn manje rèn, bouwo manje bouwo, sanpwèl manje sanpwèl, kèlkeseswa grad ou ye a. Se sèl kretyen dyab pa ka manje. Kounye a menm kote a, lè yo mande bouwo kisa k pou fèt, li di enben pou yo mete rèn, pou yo manje rèn. San rèn k ap kaye atè kounye a, fòk chak moun pran ti ka l. Gen yonn lè yo ba li, li di m pa vle. Men sèlman, m wè l atriste. M panse se paske li sansib pou rèn nan, nou pa poze l kesyon. Epi chita la e reflechi. Kounye a, nou mande bouwo, si rèn tonbe, premye bouwo se li k pou konnen kisa yo pral fè avèk ti pitit la kounye a. Premye bouwo di, w a pral konnen. Li di ti pitit la, ti pitit la pral konnen. Li di ou vin la, se yon towo ou ye. On, ou koz rèn mouri. Li di enben w a pral konnen. E poutan kiyès ki pral konnen? Bouwo a k pral konnen. E sa k fè, depi w wè w se kretyen, on moun ap pèsekite w, lage dosye a sou do Jezi. Kounye a, yo fin fè sa yo konnen avèk rèn. Kounye a menm kote a, li di ti pitit la konsa, M wè w chita la, w konn se yon towo w ye, w wè w touye rèn, ou konnen w ka touye m tou. Li di e rèn nan pou touye, mwen menm ou p ap ka touye m. Ti pitit la pa rache yon mo, men se sa k te ban m plis pwoblèm ansanm avè l. Lè w ap pale avèk yon moun, moun nan pa reponn ou. Ah, mwen menm se sa k ban m plis pwoblèm. M di se pou mouri menm. M di ou plis pase nou. An ou plis pase nou, menm wout ou konnen w ka imilye moun. Tèlman m konnen bouwo a pral fè sèvis avè l. M pa ka pale avè w pou w pa reponn. Epi kounye a ti pitit la chita, kounye a lè bouwo a fin saloure sou li menm jan avèk rèn, bouwo a di, e dèyè li pral saloure dènye avèk kouto a sou li, paske rèn nan te kanpe anfas li, rèn nan pike, rèn nan tonbe, li menm li p ap kanpe anfas li. Enben, li di li menm se dèyè l ap pike. Nou di enben w mèt pike dèyè. Epoutan, lè w wè kretyen ap mache, Jezi devan, Jezi dèyè, Jezi agoch, Jezi adwat, Jezi anlè, Jezi atè. Enben, Satan p ap pran kou? Fò Satan pran kou. Kounye a, pandan li di sa, yo vini, li saloure dèyè. Lè li saloure dèyè, men nou menm, nou fin wè kòman si rèn ki rèn tonbe. Nou pa pwoche pre. Mwen menm, m ale, m kanpe a yon distans pou m gade kisa k ap pase. Lè m gade, m wè bouwo ale, bouwo saloure dèyè pitit la kouto a. Bouwo a hap! Pandan bouwo a hap, bouwo a vide konsa. Menm kote a, san! Lè san, m di bagay sa pa gen jwèt. M di kote lòt dezyèm rèn? M di vin deside fè ti pitit la ale, bagay sa pa gen jwèt. Lòt dezyèm bouwo a di fè pitit la deplase la a. E sa k fè w wè lè w se kretyen w ap priye Bondye tout bon, menm pitit ou tounen yon pwazon pou dyab. Kounye a menm kote a, pandan nou di fè ti pitit la ale, dezyèm bouwo pran lòt bouwo met sou kote pou yo manje bouwo. Dam nan kòmanse souke tèt li, sa k pa t bwè pa t manje a. Li rete konsa. Menm kote a m wè l toumante, l ap pwonmennen, li santi li pa byen nan mitan nou. Si li te ka deplase pou l ale, li t ap deplase pou l ale. Men kòm se ansanm nou sòti, fòk se ansanm pou nou antre, paske se yon sèl orasyon k ap mennen nou ale. Epi kounye a, pandan ke yo vini, yo leve lòt la met sou kote, Dezyèm rèn nan di ti pitit, deplase, chache wout kay ou pou w ale. Ti pitit la di, nou pway depoze m kote nou te pran m nan. M pa gen yon pa m ap fè, se kote nou te pran m nan pou n al mete m. Kounye a, yo di ti pitit la, ou pwale, ou pwale. Li pa reponn non, epi se sa m di w ki te ban m pwoblèm. Sa li fin di an, li p ap di w ni de ni twa pawòl ankò. Epi kounye a, pandan ke nou vini, nou pa konn peyi pou n ay mennen n ale. Nou pran kounye a, pastè a, e pastè a la, pastè a konn tande lè m ap bay temwayaj la, wi. Pastè a la, pastè a ap viv jiskaprezan, wi. Pastè, e pastè sa m te tann yon lòt pyèj pou l ankò, pandan semèn nan m ap di w. E sa k fè w wè lè w se kretyen, ou wè w ap vin legliz, lidè yo Bondye met sou tèt ou a toujou priye pou yo. Nenpòt konplo dyab ap fè se pa yo, se yo l ap bat pou y lage ata avan. E sa k fè se pou priye pou lidè yo k ap preche w levanjil la. Epi kounye a, pandan ke nou pran ti pitit la, lè nou rive devan baryè pastè a, nou lage l la, nou kouri. Pou pitit la pa di men non. Nou ale, ale n ale, nan demen si Dye ve, nou ret dousman pou n ap tande, paske tout moun te konnen ti pitit la te pèdi. Kounye a m konnen bagay sa pral fè eko, yo pral di, men yo jwenn ti pitit la. Kounye a, pandan y ap rele di men yo jwenn ti pitit, moun yo tounen pou yo vin chache pitit la, moun yo preche yon lòt semèn ankò, pou yo fè dyab la wè, li te pran pitit la, Jezi pran pitit la nan men dyab la, Jezi mennen ba yo. Yo fin preche levanjil, yo kanpe, yo di Bondye mèsi. Pandan m nan kwazad la, je m ap kouri dlo. Lè w ap gade kanpe ti pitit la avèk moun yo, pou moun yo ap di Bondye mèsi. Nenpòt sa Bondye fè pou ou, pa di mèsi, se yon avantay ou ba Satan pou ou. Depi w temwaye, Satan ledyab pran kou. E sa k fè depi Bondye fè yon bagay pou ou, pa ret ak bouch ou fèmen. Epi kounye a, pandan ke, wè mwen lè m te konvèti gen moun ki te di m, Marie Michelle pinga w temwaye, se vi w w ap met an danje. E gen moun ki te vin di m sa, tankou gon legliz ke m t ale Senmak, e legliz sa a rele La Main du Christ, legliz sa se Pòtay Gèp, li dirije pa pastè Reno Guillaume. Sou twazyèm jou, pandan ke m ap temwaye, nan demen si Dye ve, pastè a vin chache m pou m al wè sa yo make nan pòt legliz la. Silvouplè, sè Marie Michelle, di, men pa di tout. Tout moun vin wè, sa vle di pou m fè rezèv pou yo, pou m pa pale. Nan aswè lè m pran mikwo a, m di o non de Jezi, m ap pale tout bagay Jezi vle m pale. M pa nan fè rezèv pou dyab. Lè w fè rezèv pou dyab, li gon espwa sou ou toujou. Li gen espwa. Mwen, m pa bezwen dyab gen espwa sou mwen, paske m konnen m pou Jezi, m pou Jezi nèt. E Satan ledyab p ap janm zanmi m. Ou te nan men l, ou trayi l. E se sa k koz depi w on moun t ap sèvi dyab, ou konvèti, depi w kite, w ap mouri. Paske nan dyab ou pa aprann anyen pou trayi. Ou jwenn avèk on moun ki sanpwèl, moun nan p ap janm di w vi prive l k ap pase nan sanpwèl la. Se antre yo, yo tout yo konnen kisa k ap pase yo andan an. Men, yo pa gon devwa pou y ay rakonte w sa k ap pase yo andan an non. Paske yo pa fòme w pou trayi demen. Le jou ke w trayi, yo menm fè w fè sèman pou sa, depi w trayi, se pou w mouri. Men depi w wè moun nan trayi, se Jezi l pran, dyab la pa ka fè l anyen ankò. Men se si w kite kote w ye a, w tounen, la, yo gentan di w byenvni. Epi de twa jou, se on kesyon de ayè m te wè w. Priye pou mwen, pou ministè sa Bondye ban mwen an. Pou Jezi kenbe m dyanm, pou Jezi toujou kenbe m an vi. M sonje yè swa m di w menm pyèj yo konn tann pou mwen wi. Yo konn ranje avèk bòkò ki rele m sou non pastè. O m se pastè entèl, m gen legliz tèl kote, sa k fè e pa tout kote k rele m pou m vini. M pa ale tout kote, m ale kote Bondye vle m ale paske w konnen Bondye p ap kite pitit li pran nan pyèj selon Sòm 91. Men yo konn fè pwogram, bòkò rele m, malfektè bon Okap, e la m te konvèti. Gon jou si w wè kòman Bondye sove m nan pyèj, paske m te gen anpil moun nan zòn sa k te konn travay lakay mwen, konvèsyon m te ba yo anpil pwoblèm. Lè yo te tande m nan radyo 4VH, genyen k panse m ta pral lonmen non yo, m pa plase pou sa. On moun te fè on bagay lakay mwen, m pa gen devwa lè m ap temwaye pou m lonmen non w. Lè sa m te nan nwa, ou te nan nwa tou. Okontrè, m ap preche w kounye a pou w vin nan limyè ansanm avèk mwen. Men m pa gen devwa ni pou m ap fè moun konnen afè moun. Yo envite m nan yon legliz, pandan yo envite m, men Bondye gentan montre m nan revelasyon, gen konplo k pare pou mwen. M pa ale, m pa parèt andan legliz la non. Lè m rive, m kanpe deyò, paske lè sa a m te fèk konvèti, pou m te ka konprann wout Bondye ap fè ansanm avè m nan. Enben, lè m te rive, m te chita deyò a, gwo nèg yo, m gon rezon k fè m p ap di ki pati ke l te ye. Pandan m te chita bò kote yo, epi se yo k ta pral tiye m nan legliz la. Pandan yo chita, y ap pale, y ap di men kisa yo pral fè Marie Michelle, epi m te chita avè yo, y achte dlo ban mwen, m bwè. Yo pa janm konnen si se avè m yo t ap pale. Lè m fin wè sa Bondye te montre m nan, m leve men m anlè, m di Bondye mèsi, m leve m ale lakay mwen. Pou m montre w, e pa tout moun ki renmen nou nan levanjil, men se gras Bondye k ap kenbe nou. Jan de moun sa yo toujou ede yo priye. Epi kounye a apre sa, lè yo fin fè sa yo konn avèk bouwo, dezyèm bouwo ki mouri an, epi kounye a, gwoup sanpwèl la vin pa gen kè kontan ankò. Epi kounye a nou antre. Antre nou antre, n ay kouche pou nou reflechi, paske w konnen rèn nan kanmenm, nou pa ka pa panse avè l. Epi apre sa, fòk gen yon eleksyon k fèt pou gon rèn ki ranplase rapid. Epi pandan rèn nan ranplase, kounye a fò tout Gwoup sanpwèl la reyini, men lè y ap reyini, yo fè apèl. E pou byen di w, fò m di w kisa pou w fè pou w ka antre nan gwoup sanpwèl la. Pou w antre nan gwoup sanpwèl la, w ap bay de bout foto. W ap bay yon fotokopi ak de nesans ou. W ap bay yon fotokopi kat idantifikasyon w avèk 1000 dola. E chak fwa w soti, y ap met 50 kòb nan kès pou ou, pou lè w gon la twa fwa. M di wi, m di se rèn ki di sa. I di, a, i di ti pit la, se mwen menm rèn ki voye di pou i soufle. M di ti.